Wè, ban m di w yon bagay, ou pa k ap swiv mizi w rete kle pou w pa konn kòman pwosesis ou ap mache nan imigrasyon. Yo, fin gade videyo sa menn. M garanti w zanmi m, o non de Jezi w ap antre Ozetazini. Yo, ban m di w yon bagay, pa bay tèt ou pwoblèm zanmi m. Sispann anmède moun pou yo fil pou ou, pou yo fè aplikasyon an pou ou, pou yo ap gade kòman pwosesis la ye. Zanmi banm diw yon bagay. Wè la, m pral pote yon ekran ba ou la, wap gade l, wap gade l nòmal. Vin al verifye ki kòman pwosesis ou ap mache nan imigrasyon. Si tout fwa gen yon moun ki te fil pou ou, ou pa ka kontwole sa, ann al gade si l fil pou ou tout bon. Ann al verifye. Ok, la nou sou ekran la, nou pral verifye avèk mwen. Ok, la nou pral wè sa ke m pral ekri timoun. Nou menm ekri l tou. USCIS, ok, ekri l jan ke nou wè l la. N ap klike sou premye a la timoun. Men li, jan nou wè l la. N ap klike sou li. Ok, n ap klike la san pwoblèm, san difikilte. Ann klike sou li. Ok. Men premye paj la. La ou ka chanje lang jan w vle w mete li anglè, kreyòl, mwen nou konn tout videyo m yo se an kreyòl ke m fè yo. Pou tout moun konprann. Ann ale, n ap klike sou premye lyen an la timoun. Men m renmen li avan ke m renmen li yo avan m klike. Ok. An nou ret poze la. Ann gade, m bay zoom. Timoun, men li n ap klike la. Wè la se an anglè li ye. M pa fò nan anglè a pou yo pa ri m timoun. M ap chanje lang lan pou nou wè sa l make. Ok, n ale. Youp! Li gentan chanje wi. Tcheke sitiyasyon ka w la. Ou ka tcheke kòman pwosesis ou ap mache. Kòman èske yo fil pou ou? Èske yo pa fil pou ou? Otomatikman ou klike sou li zanmi m, ou pral wè, ou pral wè istwa. Men mwen menm, mwen renmen li yo avan ke m fè yon bagay, timoun. Fò nou li platfòm nan nèt pou nou ka konprann kòman li. Timoun toujou di nou sa, si nou pa konprann anglè a, vire l, vire l an fransè oubyen kreyòl, nan lang ke nou konprann li an. Ok, jan nou wè l la, men kòman platfòm nan ye. Pa bliye timoun nou menm se sa nou fè sèlman, se sèlman videyo sa yo nou fè. E si tout fwa ou anvi enskri nan Welcome US ki disponib chak 15 nan yon mwa, kontakte nou, n ap mete ou nan gwoup WhatsApp ke nou gen an. N ap klike sou li timoun, nou klike sou li. Ok, nou klike la. Ok timoun. Men kòman l pral reprezante. Men kòman l pral reprezante timoun. L ap parèt konsa. Wè la, zanmi ban m di w yon bagay. Wè la w ap ekri nimewo resi a la. Lè, depi moun nan fil pou ou, ap gon bagay li voye pou ou. Ekri la. Depi w ekri la, ou di tcheke eta. Epi w ap jwenn si moun nan fil pou ou ak si l pa fil pou ou, w ap wè si pwosesis la mache ki kòman li ye. Jan nou wè l la timoun, sa m di w la, jan nou wè l la. Antre nimewo resi w la. Depi w antre nimewo resi a la timoun epi ou fè tcheke eta. Epi ou bon. Ou pral verifye vrèman, èske kouzin ou an se pa manti l ap ba ou? Èske matant lan se yon verite l ap ba ou? Timoun wè la, m sou ekran laptop mwen la. La ban m di nou yon bagay, m pa tèlman renmen fè l sou ekran laptop sèlman. E moun ki gen telefòn yo? Men non, m p ap ka kite l pou m pa moutre moun ki gen telefòn yo. Ok? Se la ke nou pral fè l timoun pou nou mete, pou nou antre nimewo resi a la. Sa yo voye ban nou an, n ap wè l gon nimewo pa an tèt, wo tèt la. Epi n ap mete l, epi nou klike. Bon, depi moun nan ranpli pou nou vrèman, n ap wè l. Ebyen timoun, ban m di nou yon bagay, nou pral pran telefòn nou. Paske m renmen fè l sou telefòn tou. Paske moun k ap gade m yo, e moun telefòn yo, m pa ka ret konsa pou m pa moutre yo tou, fò m moutre yo. Mezanmi, fò m moutre moun telefòn yo, m pa rasis. Depi m konnen yon bagay m ap di nou, m pa rasis. Nou ka chanje l nan lang nou vle. M pa rasis timoun, depi m konnen yon bagay m ap ban nou l. Sèl sa pa bliye abòne, sone ti klòch notifikasyon an yon fason pou nou pa janm rate yon videyo n ap poste. Ebyen sa n ap fè? Touswit an nou rale ekran telefòn nou. Ok, jan ke w wè l la la, nou sou ekran telefòn nan. Ok, nou pral nan Google, kèlkeswa navigatè ou genyen an. Ok, m pa konnen si te Google, kenenpòt Google ou genyen an. Ok, timoun, li fasil. La, nou sou ekran telefòn nan. U, nou ap gade l, S, I, A, S. USCIS, ok. N ap ekri l konsa jan ke nou wè l la, epi n ap fè rechèch la. Pa bliye la mwen sou ekran telefòn. N ap klike sou premye a. Sou premye. Ok. Talè. N ap klike la. Ok. Men kòman l reprezante. N ap desann timoun. N ap desann, n ap desann. N ap desann jan n ap gade l la nan ekran. N ap desann toujou. Ok. Nou rive la, n ap klike sou ti lyen sa la. Sou la, n ap klike sou li. N ap tann. Men li. Men kòman l parèt timoun. Kisa n ap fè la? N ap just antre nimewo a, epi nou fè tcheke. Ou konnen m pa pale anglè, talè la moun yo al ri m pou anglè m. Anglè m pa kòrèk. Ok, n ap just fè l, epi sa w tande a zanmi m, w ap verifye kòman pwosesis ou ap mache nan imigrasyon. Pa okipe moun k ap ban nou manti. Gen moun ki di l fil pou nou, l pa fil pou nou vre. Di l voye resi a ban nou. Pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè, di nou èske w te renmen videyo a.